Premye jou nou, lè nou, Beladè. Premye jou nou, lè nou, Beladè. Mèsi, m bravo pou mesye Beladè. Pou resevwa delegasyon sa ki sot Beladè, yo soti nan yon zòn fwontalyè menm jan avèk nou. Se si moun sa yo viv an chè e an os pwoblèm ke nou menm nou sibi sou fwontyè la. Nou salye yo, nou retire chapo nou devan yo. Premyèman, pou pakou m konnen yo fè, Beladè pa prè nou la. Beladè a kèlke bon kèlke kilomèt de nou la, nou salye efò sa a yo fè. E yo deside yo vini, yo pa vini men vit, kòm nou konnen bagay la se yon konbit li ye, mouvman an se yon konbit li ye. Chak moun ap mete pa yo, yo vini, yo pote manje, diri, lwil pou fè manje pou ouvriye yo, pou agrikiltè yo ki la, ki sanse pase jounen yo la. Mwen di nou mèsi, e nan non tout moun Wanament, tout Ayisyen an jeneral, paske mouvman sa a depase Wanament, li depase nou, se afè pèp ayisyen k ap pale la, nan non tout pèp ayisyen, nou di nou mèsi. Ok. Donk deja, yon kokennchenn bravo. Paske lè nou aprann nouvèl kote ke genyen yon kiraj, yon kanal prezidan Jovenel Moïse te kòmanse, e yo deside mete tèt ansanm pou ke kanal sa li kapab ale vè lavan, m panse deja se yon gwo pa ki rive fèt. Donk se tout pèp la ki rive mete men ansanm. E nou aprann konnen ke Abinader te vin tire pye jis malonètman li rive fèmen fwontyè a sou nou. Donk pwoblèm Abinader genyen se yon pwoblèm kote ke si kanal la vin fèt li pote dlo pou nou, n ap fè manje. Lè nou fin fè manje a, nou p ap achte nan manje nan men n ankò. Men mesaj n ap lanse bay Abinader, fòk nou di l konsa, nou pa t ap kapab fè tout vi nou ap achte manje nan men n. Paske se tè a li itilize, se dlo a li itilize, nou menm nou gen tè a, nou gen dlo a. Se yon kesyon de tèt ansanm ke nou pa genyen. Donk, jodi a yon delegasyon de 4 moun ki soti Bèladè, Claudy Grandin, McDonald ki se mwen menm, Paulès Monplèzi ansanm avèk Nerlan Prévoit. Donk nou vin gade reyalite a. Nou wè l sou rezo sosyo, men nou vin gade egzakteman reyalite nou wè a, èske se sa? Deja, nou di tout moun Wanament bravo, paske travay la pa piti. Donk, anplis mwen di enjenyè a mèsi, mwen di tout jounalis ki la, tout ajan BSAP, tout moun ki la, mwen di nou kenbe fèm, nou pa pou kont nou. Paske menm pwoblèm sa k ap sibi la, nou sibi l tou nan fwontyè Bèladè. Yo fèmen sou nou lè yo vle. Yo fè nou sa yo vle. Men m konnen si nou te pran yon bagay nan men yo 10 an pase, 20 an pase, men nan 10 an k ap vini la, nan 5 an k ap vini la, nou pa ka kontinye ap pran nan men nou. Paske se yon lòt jenerasyon ki vin genyen. Donk, m swete nou di kouraj, paske sa ki rive fèt la, se pa lajan ki genyen, men se yon kokennchenn volonte. Ya, egzakteman. Men, menm jan volonte sa rive manifeste bò kote popilasyon an tou, se pou agrikiltè yo mete tèt ansanm. Sendomeng rive konsa se tèt ansanm. Tèt ansanm pou nou kapab bay kout men nan agrikilti a. Sitou nan domèn kilti marechè. Paske se pi gwo pwoblèm nou genyen pou nou fè yon ti salad pou nou manje, depi e pa Sendomeng ki pou vann nou, nou pa kapab fè l. Sa vle di jounen jodi a nou pral pwodui l. Men fòk agrikiltè yo tou rive jwenn bon jan ankadreman. Men pou yo rive jwenn bon jan ankadreman fòk genyen de seri de moun teknik, de teknisyen ki pou akonpanye yo sou tèren an. Konsa n ap fè manje non sèlman se pa pou depatman, men se ta pou tout peyi a. E m panse ke sa se yon premye priz nou rive pran e tout lòt moun tou ki genyen rivyè pre yo, ki genyen yon, dizon yon kanal, kanalize l pou nou rive fè manje nan peyi a. Donk, m panse ke Leta li ankò fèb, men an nou menm an nou kòmanse. An nou kòmanse, epi fòk Leta vini pote tout kolaborasyon ki nesesè pou nou. Paske nan tout peyi ki devlope, sistèm agrikilti a devlope, se Leta. Si Leta fèb, sistèm agrikilti ap rive fèb. Men jounen jodi a, nou voye yon iltimatòm bay PM Ariel Henry. Nou sonje li te moute pri gaz la. Se pa t pou lòt bagay, pou l te bay yon kout men nan agrikilti. Jounen jodi a, nou di l kòmanse debloke kòb sa yo pou nou. Paske nou asepte gaz la moute nan pri chè. Jounen jodi a, fòk manje nou kapab asire, fòk li kapab amelyore, fòk li kapab gen yon pri. Donk, nou soti Bèladè e nou fè anpil pakou pou nou rive la, paske nou nan wout depi a 2 zè di maten, se apèn rive nou apèn rive nan lè sa, se ke se yon volonte ke nou rive genyen. Donk, nou deja di tout moun mèsi e nou di yo bon kouraj, kenbe la, piga nou lage. Ok, sa m vle ajoute se ke isi an nou pa resevwa pwodui alimantè yo. Nou gen madam Magdalie Zephyr ke nou voye yon gwo kout chapo pou li. Se te inisyativ pa l ki te rankontre dè zanmi, dè zantreprenè nan vil Wanament ki te premye kòmanse pote manje bay ouvriye yo la. Etan done ke l pa la, n ap resevwa manje sa yo nan non l, nou rele l deja. Li t ap vini, men moun yo ap deplase. N ap resevwa manje sa yo nan non l. N ap tann ou, madam Magdalie Zephyr, pou vin resevwa manje. N ap tou pwofite salye kouraj ou, bravou, devouman w pou w fè travay k ap fèt sou kanal la mache. Mèsi. Bèladè. Mèsi, m ba bravo pou mesye Bèladè.